Zam mwen sonnen gon bèl melodi. Bourik de Latalay alyas Papa Drill la pral tounen feat avèk J445. Kote nèg sa yo pral lage yon lòt gwo bout tonton mizik la ki kapab titre. Asire madan kò madanm. Mizik sa pral vrèman rèd e selon analiz mwen, mizik sa kapab pi rèd ke track Melodi a. Mizik avèk tout videyo sa te vrèman rive sou piblik la e te genyen anpil atis ki te vrèman byen lage sou track sa. Bourik de Latalay te monte byen bosal sou beat la paske yon bourik pa nan jwèt, yon bourik toujou sovaj e sa te koz ke vès Papa Drill la te vrèman rive sou anpil moun. Ebyen, nan jou yo la, nèg yo pral tounen lage yon lòt nouvo mizik ankò, e fwa sa, nèg sa yo kapab tou kraze peyi a, e mete li tèt anba, non, se blag. Stil mizik drill la vrèman rive sou anpil moun, e genyen tou ki pa renmen l. E yo menm arive di ke nèg yo se gang, e yo genyen zam, e yo di ke nèg sa yo ap preche vyolans, e selon avi pa m, nèg yo se plizyè talan ki konfime. Ebyen, kibò stil mizik drill la sòti egzakteman? Kibò l te pran nesans? Drill la se yon stil rap ki pran nesans nan peyi Etazini, pi presizeman a Chicago, nan kòmansman ane 2010 yo. Se youn nan stil ki te pèmèt anpil rapè ameriken fè jan de mizik ki agresif, ki vyolan, e tèm sa yo fè referans nan fason Bourik de Latalay toujou monte sou beat yo. E nan anpil peyi ki genyen mouvman drill la, moun yo toujou ap di ke atis yo ap preche delenkans avèk kriminalite. E, daprè analiz mwen, si atis yo ap fè drill la yo pa pale de zam, de vyolans k ap pase nan mond lan, oubyen bò kote pa yo, oubyen vyolans ki fèt sou fanmi yo, oubyen sou zanmi yo, p ap genyen drill la vre. Ki fè referans avèk videyo kote nèg yo te poste, kote yo te di ke. Nou ap pran zam nou nan men nou. E nou genyen Jiji 445 ki se yon lòt bonb nan zafè drill la. Misye vrèman fò e li vrèman konn chante. E sa vin koz ke li gentan fè anpil kolaborasyon. E gen lòt atis ki vrèman bon nan mouvman ke m pa chwazi site. Si w se yon fanatik drill epi w se fanatik nèg sa yo e w te renmen sijè videyo a, kite yon like sou videyo sa kounya epi abòne ak chanèl la konsa ou pap rate okenn videyo ke n ap poste. M ap di nou babay, n ap wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Do tounen pye atè nou anba bal.